Bienvenue, mon ami, mes amis. Soy Michel. Esta es la casa. Paul, Fabrice. Nan nou de a la, kiyès k ap lave veso yo? Epi w ap gade m, se m ki te lave yo? Bonswa. Sa se Maritza. L ap avèk nou pandan sejou a. Se wi atis la. Mon Dieu. Ou renmen mizik anpil, hein? Poukisa? Bouch moun yo la, kite yo pa. La se ou k ap fè yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa? Ou wè sa atis ou a fè? M wè mayo a vin pi fre la mesye. E konsa. Mwen pa wè rezon pou n oblije gen bòn. Se si w bezwen. Mèsi, mèsi men. Mwen p ap sot nan kay sa a toutotan m pa rann yo lavi yo enposib. Makè, met 15! Avan m al legliz, kounya la menm epi pastè a la l ap preche, l ap preche, a l ap ranpli, l ap ranpli. Kounya pastè a di konsa, fidèl yo, kounya la, kounya la, gade, demontre m ke nou nan Jezi vre, demontre m ke nou nan Bondye vre. Epi li di, fè yon bagay pou Letènèl sezi, fè yon bagay pou Letènèl sezi. Epi pastè a menm pa konnen, pandan l di fè yon bagay pou Letènèl sezi a, kisa n konnen timoun? Yon malandren k nan legliz la li pase pran ofrann nan l ale. Timoun, talè a m sot kwaze pwofesè matematik mwen an nan la menm epi nou kòmanse ap pale, bay love, li di, oh se sa k gen menm Miliodik? Epi m di, ah m la m poze ou konnen, n ap boule. Miliodik la ki se non chanèl YouTube mwen an. Epi m di, ah epi l di, Pierre Classique, sa k pase menm? M di, ah m la ou konnen n ap boule bagay sa yo kounya la epi lè misye vire pou l ale, Epi misye retounen vin jwenn mwen. Li di, di m non, e Pierre Classique, sa k pase menm, e kisa w regle nan lavi w kounya? M di, ah pwòf, ou konn bagay yo di an Ayiti monchè, e rasin kare yo te konn ap ban mwen yo m vann wi. Ayiti se sèl peyi, ou fè 30 an ap viv ladan l, ou pa janm ka travay. Men kou w mouri, malfektè anplwaye w nan jaden l, se konn agwonòm ou te ye.